Pèp ayisyen, Dam enjenyè, li ekri nou yon lèt, li di pou fasilite nou travay lan, li ban nou latitid pou nou te kapab ranplase l. E menm moun ki te voye l yo, nou reyini avèk yo, e nan plas li, yo bay nou Doktè Françoise Sainvil Villier ki pral ranplase Madanm Roumain pou tout pale anpil la fini. Chanjman sa fèt aprè deba ki ap dewoule sou doub nasyonalite Doktè Eugenia Romain ki te nome nan tèt konsèy la genyen. Lalwa pa di lè gen komisyon ki nasyonalite moun nan, si l gen doub nasyonalite oubyen si l ayisyen. Men, lalwa di, si moun nan pral nan eleksyon, li dwe genyen yon estati ki respekte konstitisyon an. Men nou menm tou, ki se yon lidè responsab, menm lè lalwa pa di l, men otomatikman nou dekouvri pwoblèm nan, il fo ke nou aji. Nou aji, se pa paske bri ap kouri non. Dayè, otomatikman pitit Desalin pran pouvwa, l ap tou rezoud pwoblèm doub nasyonalite pou bagay sa pa repete. Kòm sa poko fèt, gon pwoblèm. Pwoblèm ki poze an, nou vin rezoud li devan jounalis yo, devan pèp ayisyen an. Dezyèmman, onivo Gonayiv, Plato Santral, te gon lòt ti pale. M rezoud li tou. M pale avèk plizyè sektè nan Latibonit, m rezoud li. Yo ranplase l, kanmarad nou, Jacobens Bordenave, yo ranplase l pa madam Netland Pierre Derius. Ansyen palmantè a ki fè konnen KTPS ki se chwal batay mas la fè apèl ak popilasyon pou al fòse Sena ayisyen an ratifye prese prese dokiman sila. M fè lapèl a nou poukisa? Se yon dekrè popilè. Tande byen wi pwosesis la kouman li pral fèt. Se yon dekrè popilè. Dekrè popilè sa a, li pral deplase avèk dè dizèn de milye de moun ki pral depoze devan ti rès palman ki rete a. Lambert mete pye w nan bon plas lan wi, n ap al debake sou ou. Nou pral depoze dokiman sa a e nou pral egzije ti rès Sena pou ratifye l. Yon okazyon pou lidè pati politik Pitit Desalin nan raple misyon prensipal Konsèy Tranzisyon Pèp Souvren an, KTPS. Retabli leta enstitisyonèl lan. Dezyèmman, retire Ariel sou pouvwa lan avèk pèp ayisyen an. Twazyèmman, rezoud pwoblèm ensekirite an. Katriyèmman, retabli sa nou rele kou kasasyon an. Senkyèmman, met an plas yon konsèy elektoral. E sizyèmman, soulaje grangou moun yo.